Yon gwo salitasyon a tout moun k ap gade videyo sa. Se Meloditation Z ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a nou pral pale de sistèm entènasyonal la epi n ap fè amonizasyon gam majè. Pou yo rann sa plis senp pou nou menm ki se mizisyen, yo reprezante nòt yo pa de lèt ke nou jwenn nan alfabè fransè a ou dimwens nan alfabè anglè a. A chak fwa ou wè lèt sa yo parèt nan yon tèt patisyon ou dimwens nan yon gri dakò, w ap konprann sa sa vle di. Rete a la fen videyo sa pou kapab jwenn tout detay yo. Nan sistèm entènasyonal la, yo chwazi 7 premye lèt nan alfabè fransè a ou dimwens nan alfabè anglè a pou yo kapab dezinye nòt yo. Pa egzanp, nou gen A ki reprezante La, nou gen B ki reprezante Si, nou gen C ki reprezante Do, nou gen D ki reprezante Re, nou gen E ki reprezante Mi, nou gen F ki reprezante Fa, nou gen G ki reprezante Sòl. Se A, B, C, D, E, F, G. Ki se 7 non de nòt. Se pa 7 nòt mizik non, se 7 non de nòt. Aprezan, nou pral pale de amonizasyon gam majè a. Gam majè a, li fòme de 8 nòt, sof ke uityèm nòt la se repetisyon premye nòt la. Pa egzanp, si m gen do kòm premye nòt, uityèm nòt mwen an, m gentan konnen l ap do. Si m gen re kòm premye nòt, uityèm nòt mwen an, m gentan konnen l ap re, ensidswit. Ann wè kijan nou kapab fòme yon gam majè. Nou pral swiv lòd natirèl dè son. Lè n di lòd natirèl dè son an, pa egzanp, nou konnen aprè do, kèlkeswa moun ou di, aprè do ki nòt ki vini, l ap di w re. Aprè re, ki nòt ki vini, l ap di w mi. Ensidswit. Ann ale. Nan gam majè a, espas, premye nòt la, A, dezyèm nòt la, se ton. Espas, dezyèm nòt la a twazyèm nòt la se ton. Espas twazyèm nòt la a katriyèm nòt la se demi ton. Espas katriyèm nòt la a senkyèm nòt la se ton. Espas senkyèm nòt la a sizyèm nòt la se ton. Espas sizyèm nòt la a setyèm nòt la se ton. Espas setyèm nòt la a uityèm nòt la se demi ton. Lè w ap moute yon gam majè, gen de kote pou fè atansyon. Se antre twazyèm degre a katriyèm nan epi setyèm degre a uityèm nan. Nou pral pran kòm egzanp gam majè re pou n moutre w an detay kòman yon gam majè fòme. Ann ale la. Premye nòt la, se re. M gentan konnen uityèm nòt mwen an ap re. Espas antre premye nòt la a dezyèm nòt la, se ton, re. M pral tonbe nan mi, dezyèm nòt. Espas dezyèm nòt, twazyèm nòt, se ton, m ap tonbe nan fa dyèz. Espas twazyèm nòt, katriyèm nòt, se demi ton, m ap pran demi ton, m ap tonbe nan sòl. Espas katriyèm nòt e senkyèm nòt se ton, m ap tonbe nan la. Espas senkyèm nòt e sizyèm nòt se ton, m ap tonbe nan si. Espas sizyèm nòt e setyèm nòt se ton, m ap tonbe nan do dyèz. Espas setyèm nòt e uityèm nòt ki se premye nòt la tou, m ap tonbe nan re. Egal la, gam majè Re se re, mi, fa dyèz, sòl, la, si, do dyèz, re. Ann reprann pou w kapab wè byen. Se re, mi, fa dyèz, sòl, la, si, do, re. Trè senp. Apre nou fin konnen kijan gam majè a fòme, li enpòtan pou nou konnen amonizasyon gam majè a. Paske gen de mizisyen, yo konn jwe yon mizik nan yon tonalite, lè yo chanje yon lòt tonalite, yo gen difikilte pou yo jwe l. Avèk amonizasyon gam majè a, w ap kapab jwe nan nenpòt kèl tonalite majè. Ann ale la. Nan gam majè a ki fòme de 8 nòt kote premye nòt la a uityèm nòt la se menm nòt, Chak nòt yo gen akò pa yo. Pa egzanp, si m pran gam majè re, chak grenn nòt yo gen akò pa yo. Re gen akò pa l, mi gen akò pa l, fa dyèz gen akò pa l, sòl gen akò pa l, la gen akò pa l, si gen akò pa l, do dyèz gen akò pa l, re gen akò pa l ki se premyè nòt la, uityèm nòt la. Nan amonizasyon gam majè a, premye akò a, katriyèm akò a, senkyèm akò a, se akò majè. Pa egzanp, si m nan re, re, m ap gen re majè, katriyèm akò a, ki se katriyèm nòt la, 1, 2, 3, 4, ki se sòl, se sòl majè. Senkyèm nòt la, ki se la, m ap fè la majè. Dezyèm nòt la, sizyèm nòt la, twazyèm nòt la, se akò minè. Pa egzanp, mwen nan re, dezyèm nòt mwen se mi. Sizyèm nòt mwen se si. Twazyèm nòt mwen se fa dyèz. Egal la, m ap gen mi minè, fa dyèz minè e si minè. Si pa egzanp, nou nan tonalite majè, epi nou di nou pral fè premye, m gentan konnen m ap fè premye akò m nan majè. Pa egzanp, an re, m ap fè re majè. Si yo di m fè dezyèm, dezyèm nòt mwen ki se mi, kòm m konnen règ la di dezyèm akò a li dwe minè, m ap fè mi minè. Sa ka rive m fè mi majè, men sa yo rele l aksidan. Nan ka aksidan, se autre chose. Pa egzanp, si m ap fè, si m gen re majè, m ap fè si minè, epi m pral fè mi minè, epi m pral fè la majè, sa ka rive mwen menm nan feeling pa m, m fè si majè avan m fè mi minè. M ap eseye fè l pou w wè sa m ap di a. Re majè, si minè, mi minè, la majè. Ok? Re majè, si minè, si majè, mi minè, la majè. Wè l? Premye akò, sizyèm majè, minè, dezyèm, epi m fè uityèm. Ok. Premye akò. Yeah. Trè senp. Pou n kontinye, nan amonizasyon gam majè a, setyèm akò a se yon akò diminye. M ap reprann tout amonizasyon an de premye akò a jiska setyèm nan pou nou kapab memorize l. Premye akò, akò majè. Dezyèm akò, akò minè. Twazyèm akò, akò minè. Katriyèm akò, akò majè. Senkyèm akò, akò majè. Sizyèm akò, akò minè. Setyèm akò, akò diminye. Epi uityèm nan ki se premye a. Sa se amonizasyon gam majè a. Rezon ki fè nou fè amonizasyon gam majè a, pafwa lè mizisyen yo ap jwe, y ap kominike, yo di nou pral fè premye, li nan re majè, li fè re. Li di nou pral fè dezyèm, nan tèt li, li fè la. Nou pral fè twazyèm, nan tèt li, li fè sòl. Alòske, si m di w nou pral fè premye, n ap fè dezyèm, se mi minè. Si m di w premye, nou pral fè senkyèm, se la, paske la se senkyèm nòt nan re majè. Tandiske, si m nan sòl, senkyèm sòl se re. Si m nan sòl, m di w nou pral fè senkyèm, w ap fè re majè. Pa egzanp, si m nan do, m di w ou pral fè senkyèm, w ap fè sòl majè. Si m nan fa, m di w pral fè senkyèm, w ap fè do. Ensidsuit. Nou afiche tout gam majè yo pou w kapab wè lè w ap jwe nan yon gam majè, ki nòt ki premye nòt, ki dezyèm, ki twazyèm, ki katriyèm, ki senkyèm, ki sizyèm, ki setyèm. An gwo, mezanmi, se sa ki amonizasyon gam majè a ak sistèm entènasyonal la, oudimwen sistèm ameriken an. Sof ke ou menm ki poko abòne, silvouplè, kouri fè sa, kite yon like pou nou, kite kòmantè, klòch de notifikasyon an, klike sou li. Merci, à la prochaine pou yon lòt videyo.